Pa bò la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa m pa te mete l tou. Donk kòmsi nou prale? Ah cheri, cheri kite m fin fè show a non. Kite m kite m fin fè show a cheri, kite m fin fè show a. Ki a lè a? Ben, bon, 15 minit ankò. Pa fè sa cheri, 15 minit. Vin bo m cheri, vin bo m. Vin bo m, vin bo m a ou. Koulangèt mesye, djòl fanm nan dous mesye, koulangèt! Yo vin chache mwen, m pa ka rete, koulangèt mesye! Oh shit mesye, koulangèt mesye, djòl fanm nan dous! Men pwoblèm nan, ann ale, m ap soufri, m pa ka ale, m ka kriye, Jimmy Jean fò rete, bon kisa pou m fè la? Mezanmi èske m mèt, fò m ale wi? M pa ka rete non. M renmen nou anpil m ap tounen ankò. Apre fèt la m ap tounen. Paske la a fèt kòmanse manba. Mwen m pap pati fanm mwen pou nou non. Mwen m pap pati fanm mwen pou nou mwen menm. 15 minit li ban m la wi. Mwen m pap pati fanm mwen pou nou non mwen. Koulè m pral mete koulè anba koulè m pral nan bese tyen nou non bèl fanm ki bon. E nan bese triyan m pral ye la m jwenn yon bèl fanm ki bon wi. Ou la panse m pa jwenn yon bèl fanm ankò k bon. Koulè gèt mesye. Ou wè tenten gen isi mesye. E masisi ou fè. Mesye. Djòl fanm nan dous mesye. Tankou son fanm fèk jwenn. M pap ka rete non frèm, m pap pèdi fanm mwen pou lèzòm papa. M pap pèdi fanm mwen pou Facebook. Aprè sa Facebook pral banm fanm. M pap pèdi fanm mwen. Antouka, na jwenn mwen demen. Mwen malfetè tou papa. Ega, mesye si m pale la m ka pèdi fanm mwen.